Bonjou, bonswa. Nou retounen ankò, nou pote yon konsèy de fòmasyon pou ou menm ki gen yon konpòtman ki pa bon anvè patnè w la. E ou menm ki fenk branche, e ou sou kanal pa w la, Team Salomon, Papa Konsèy la. E ou menm, si ou potko fè sa, pran yon ti tan, e mete l sou tout, ok, abòne, mete l sou tout pou kapab jwenn tout videyo yo otomatik. E pa bliye pataje l videyo pou chak zanmi w ki gen yon konpòtman ou pa ta renmen e li divize avèk patnè l la, pou l kapab jwenn konsèy sa lakay li. Brèf, e ou menm ki gen yon konpòtman anvè patnè w la ki pa bon, e m pral montre w kòman ou dwe konpòte w anvè patnè w la e kisa k pral pèmèt tou ou genyen patnè w la sèl. Premyeman, ou sipoze fè yon erè. Fò chwazi fè erè sa. Fòk nou toulede deside fè yon erè. Erè ke nou toulede dwe fè, se imilye nou yonn anvè lòt. Dezyèmman, nou sipoze viv egare. Sa k fè m di egare, aprann pran tò pou w viv ere. Se de bagay ki kraze fwaye. Nou toulede gen menm nivo. Nan ki sans? Ann pa di nivo, menm volim tansyon nou menm wotè. M gen rezon, madanm mwen antò, li pi move pase m. Si m vle, si m vle kontinye, oubyen si m vle, m pa vle kraze fwaye m, m chwazi tò a. Tò m chwazi a, m chwazi l nan ton madanm mwen fache a. Mwen chwazi tò a pou n kapab rekonsilye. Wè lè n fin rekonsilye, ou ka pral vin bay moun nan tò a, moun nan ap resevwa tò a, epi l ap vin mande w eskiz. Ok, l ap vin mande w eskiz, l ap di w wè, eskize m, m pa t sipoze fache, ok? Men imedyatman, moun nan gentan pouse fil pozitif, ou menm ou gentan pouse fil pozitif, o, e dife n ap fè. Nou toulede gentan menm wotè. Wi, m ka fache. M ka fache. Men sa pa vle di pou nivo siperyè, pou nivo fache m gentan moute pi wo ke tèt mwen. Sa se yonn pou n kapab evite. Dezyèm bagay, e twazyèm bagay, se respè imèn. Wè, respè imèn nan, se yonn tou kraze fwaye. Wi, respè imèn nan kraze fwaye. Respè a se lè de bò l ye. M respekte w, ou respekte m. M de menm pou yon zanmi tou. Ki divize, ki divize lòm, respè divize lòm. Mwen respekte w, ou pa respekte m, m p ap respekte w. Depi de pa respekte, nou vin tonbe, nou tonbe nan fè kont, n ap divize. Paske m wè moun ki pa gen yon respè a, jou w derespekte l, sa w di la l bay plis valè ke tout sa l te di w. Kidonk, si moun nan pa respekte w, ou pa fonksyone avè l. Paske, kit jodi a ou gen dwa di m 20 bagay, 20 bagay m gen dwa pa fache. Men, gon jou m ap ba w repons lan. Ok? Ok, gen yon jou m ap ba w repons lan kanmenm. Ou mèt poze w, believe sa m di w lan. Pa gen moun ki pafè. Tout moun gen yon jou. Bèt ki pa mòde depi jennen, l ap dechire w. Ok. E katriyèm bagay ki kapab divize yon fwaye, se zanmitaj. Zanmitay la li menm, se yonn nan pwazon ki ka divize fwaye. Evite valorize yon zanmi plis ke mari w. Evite valorize yon zanmi plis ke madanm ou. Evite bay zanmi plis tan ke madanm ou. Sa se yonn ki ka divize fwaye. Lè ke ou ansanm avèk madanm ou, yon zanmi pa ka ap rele w pou vin jwe domino. Pandansetan, avèk lè w pran yon moun pou kapab fè lawout ansanm avè l, yon moun ki antre nan vi w, se pa antre vin ranse. E pa pou mouvman seksyèl ou pran yon moun. Si w ap fè l pou ou bezwen pran yon moun pou sèks, ou ka met kòb ou nan pòch ou chak wikenn oubyen chak jou al nan kafe. Sa w jwenn lakay la, ou ka jwenn li nan kafe. E pa pou sèks ou pran fi a. Sa fi, sa madanm ou genyen an, lè w al nan kafe a, w ap jwenn li menm bagay. Depi w met kòb ou deyò, pa gen anyen w pap jwenn. Men gon bagay pou w met nan tèt ou tou. E imedyatman ou pran yon fi, ou pran yon fi pou nou kapab fè lawout, pou youn ede lòt travèse. Lè m rive yon kote m bloke, lè w pran yon fi se yon ekip ou fòme avè l. Lè m rive yon kote m bloke, fòk mwen ka tire men m. Ok? Fòk mwen ka lonje men m pou m di w ban m lebra. Oubyen jan yo konn di, ban m yon ti dèyè pou m moute pi wo. Lè m moute pi wo, e a lè m fin moute pi wo epi se devan m gade, men fò m gade moun ki pouse m moute a tou. Fòk mwen ka, pandan m chita nan pozisyon m pa tonbe a, fò m lonje men m pou m rale w moute, pou w vin nan menm nivo avè m, pou ou menm pou w ka pouse m oubyen m pouse w moute, pou yonn rale lòt. E sa k kraze fwaye tou. Ok? E sa k kraze paske yo pa gen tèt ansanm. Nèg la li menm, e sa k, sitou la fanm ayisyèn. Nèg la ka renmen fi an, Wi nèg la son bòs mason. Nèg la son bòs mason oubyen l son yon pwofesyonèl sal ou kèlkonk mekanisyen ya. Li ka deside fè madanm ni depanse nan metye sal li a e bay madanm ni kòb pou l al etidye medsen oubyen li enfimyè. E pa lè ou fin etidye enfimyè, ou vin wè doktè bòs mason twò sal pou ou, se doktè ou wè. Se doktè ou wè anfas ou, se doktè ou ka prezante. Sa k fè l fè w etidye enfimyè, se pou w ba l lebra. Paske nan pwovèb kreyòl la k di w, de mèg pa fwi. Ok? Ou twò engra la fam. Eskize m si w wè m pale konsa paske yonn koupe tout pran vè. Ok, se pa tout fanm ki konsa men li plis mal la ke byen an. E sa k fè mal la vin an priyorite sou byen an. Li pa sipoze konsa. Si m ede w avanse, ou vin wè nivo m twò ba pou ou, monchè, si pa gen montay, oubyen si pa gen Bondye, ou p ap peye sa w fè a. Se lè w pran 2 moun, lè nou 2 chwazi vin met tèt ansanm, wi m ka envesti nan ou pou ka ede m avanse. Ou ka envesti nan mwen pou m ka ede w avanse. Se pa sèlman gason, se pa sèlman gason tou. Fi a ka envesti nan gason li, li vle l pou voye gason al etidye yon bagay, li gen kapasite a, li ede voye gason an etidye l. Bagay la debòle. Men jèn gason sa, lè l vin gade l wè jèn fi sa twò mal pou li, si pa gen montay, li p ap peye sa l fè a. Si pa gen Bondye, li p ap peye l. Paske nou twò engra lòm. Nou twò engra. Ok. Nou twò engra. Fòk nou chanje e kapasite, fòk nou chanje mantalite nou. Paske mantalite nou twò sal. Se sa k koz ki fè w wè anpil Ayisyèn ap soufri Chili. Ayisyèn yo ap soufri Chili, se paske yo soti avèk mantalite feblès sa lakay yo. Se pa kapasite yo pa genyen. Yo pa janm devlope talan yo. E yo pa chwazi e met tèt ansanm a yon nèg pou yo kapab viv. Yo toujou di, la y ap mande 50 50, kon w mande 50 50, yo, kon w chwazi pou di w ap viv avè yo, yo di 50 50, yo di w, oh, Bondye te di, Bondye te di, gason sipoze travay, o se sa Bib di, gason sipoze travay pou yo okipe madanm ni. Wi m dakò. Sa Bondye te di fi a? Li te di l li la gen pou l kapab fè pitit, pou l renmen madanm ni, pou l renmen mari l, pou l okipe mari l. Dja, bon n mande 50 50. Nou genlè pa konn sa sa vle di 50 50. 50 50, si m bay 100, fò w bay 100. Ok? Nan mwa kay la, si mwa kay la 400 dola, m sipoze bay 200, ou sipoze bay 200, sa sa vle di? Sa vle di fòk ou mete bòt ou nan pye w pou al travay pou w kapab reskonsab 50 50 ou an. E sa l vle di? Anpil fanm ayisyèn pè depanse. Kon ansanm avè yo, yo toujou gen pwoblèm. Fanmi yo toujou gen pwoblèm Ayiti. Fanmi yo gen pwoblèm Ayiti, e swa grann yo mouri, tonton yo mouri, matant yo mouri. Hein? Yo bezwen kòb. Respè a, yo pa gen respè pou mari yo. Yo di sa yo vle. Kidonk, tout Ayisyen kouri kite yo. Gade, si w wè de twa Ayisyen nan kote, ou konnen se mal y ap pale Ayisyen nan Chili. Men se pa fòt mesye yo. Avantay yo genyen yo jwenn nan chilyèn yo, yo pa jwenn yo lakay ayisyèn nan. Yo pa jwenn avantay sa yo lakay ayisyèn yo. Se sa k koz anpil chilyèn pran mari, pran ayisyen yo nan men ayisyèn yo. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, chilyèn nan li menm, li konn kòman pou l kapab jere 50 50 li. Avantay ayisyen an gen lakay chilyèn nan li pa jwenn lakay ayisyèn nan. Li pa gen bil l ap peye. Ayisyen an gen dwa ap travay, kòb li ap gwada l la. Chilyèn nan pran sa an konsiderasyon. M p ap pale pou gason visye yo non, paske gen anpil gason ki visye tou wi. Men, yo jwenn, yo plis amelyore lakay chilyèn nan. Ok? Yo plis amelyore. Gen ayisyen tou, ban m rive sou bò mesye yo. Gen ayisyen ki pran fi a tou, yo pran l pou esklav. Lè fi ap travay, lè fi ap travay tou, ou menm w ap travay, nou toulede nou n ap jere yon 50 50. 50 50 lan li tout bò. Fi a fin sot travay, ok, fi a fin sot travay, e si gen 4 bagay k ap fèt travay e mennaj nan lang kreyòl la oubyen asewo k ap fèt nan kay la, nou chak ap fè 2. Paske 50 50 li ye. Paske gen nèg la li menm depi sot travay li vin li fi a sot travay kòmsi m ta di w fi a se yon bourik li ye. Non, li pa sipoze konsa mesye. Fò n kapab panse de sa tou. Lè w avèk chilyèn nan, depi fi chilyèn nan vin travay, se nou tout ap met men ansanm. N ap fè manje, n ap tout bagay. Menm si chilyèn nan ap depanse, nou tout depanse, nou tout fè travay nan kay la. Fò n jere sa tou. Fò n jere medam yo, medam ayisyèn yo tou. Menm si n ap pale, e gen anpil ayisyèn yo k pa bon tou, men gen ti grenn ki bon yo, fò n jere yo. Ok ti mesye. E pa bliye, Non pa m se Salomon. E papa konsèy la. Se sèl mwayen ou kab ede nou, se lè ou kite yon like sou videyo a, ou ankouraje n avanse. Ok. Ou abòne, ou pataje l. Sa vin pèmèt nou vin grandi plis. Pou ban nou plis fòs tou pou n kapab fè videyo. Tchaw tchaw, a la próxima.